devlope nan jounal la. Lapolis ateri nan fyèf gang Kokorat 100 Ras nan Latibonit. Operasyon lapolis yo ap miltipliye nan fyèf gang sa, daprè sa lapolis li di nan yon kominike. Genyen plizyè santèn sak siman lapolis li jwenn nan youn nan baz gang sa nan Latibonit. Youn nan dirijan Inifòs yo, Serge Vincent, di kondisyon yo pa reyini pou eleksyon fèt nan peyi a. Serge Vincent pa kache preyokipasyon l fas ak deteryorasyon klima sekirite a. Prezidan Asosyasyon Pwofesyonèl Majistra yo, Jij Marthel Jean Claude, eksprime endinyasyon lakoz gouvènman defakto a ap chache pase anba pye rapò CSPJ sou sètifikasyon jij yo. Marthel Jean Claude raple sa fè 7 rapò CSPJ fè, se pou la premyè fwa egzekitif la refize fè swivi. Gen Mèt Mario Joseph ki ap dirije BAI, li pase pati abòt gouvènman defakto a li menm tou, k ap fè manigans pou antere desizyon Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a nan sa ki gen rapò avèk sètifikasyon jij yo. Yon lòt pa, alatèt biwo avoka entènasyonal yo di l ankouraje detèminasyon pèp ayisyen an, an patikilye moun nan katye popilè yo ki mobilize pou kwape bandi nan peyi a. Genyen responsab blòk avoka angaje yo, Mèt Caleb Jean Baptiste, ki kontinye mande liberasyon Mèt Robinson Pierre Louis, ki gen plis pase 10 mwa nan prizon. Nan yon konferans pou laprès ayè jedi a, avoka a mande jij ki sou dosye a mete an aplikasyon atik 7 1979 la sou apèl penal, mete l an aplikasyon. Yon lòt pa, Caleb Jean Baptiste denonse koripsyon li di ki genyen nan direksyon administrasyon penitansye a, DAP, sa ki lakòz kondisyon polisye ki ap travay nan prizon yo pa twò bon. Ayè jedi a make 175 èm anivèsè abolisyon lesklavaj. Nan okazyon an, prezidan fransè a Emmanuel Macron selebre ewo Toussaint Louverture, papa lendepandans ayisyèn, nan Chato de Jou, nan lokazyon 175 èm anivèsè abolisyon esklavaj la. N ava gen pou n tande yon ti bout nan deklarasyon li fè nan sikonstans lan. Pwen sa yo avèk plizyè lòt pral fè esansyèl jounal la midi a.